Pa avè w non, cheri. Sa k pase? Kisa w pa renmen avè m la? Ou rete la lè mèk ou pa fè m repons, m pa janm ka wè l pou ap di m sa. Pa fòt mwen, pa fòt mwen, ou konnen fò m travay. Si m pa travay, èske w p ap kite m? W ap kite m. Ay fò m travay pou m fè kòb men. Men fò w ban m ti tan an tou. M konn sa, m konnen w merite tan an, men. Ou te manke m pa. Ou te manke m tou. Se pa fòt mwen si toutfwa ou wè yon seri de bagay rive fèt. Se pa fòt mwen, ou konprann? Sa vle di fò w konprann mwen, fò w konprann sitiyasyon an. Fò w konnen Ayiti n ap viv, lajan pa fasil cheri. Ou konn sa. Depi ou konn tout bagay. Oh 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 oh. 3 è 29. Sa vle di, depi 2 è 29 n ap frape la. Sa k pase menm? N ap frape la depi 2 è 29, 3 è 29. Nou gentan gen 1 èdtan la. Yo, sa k pase menm? Sa k pase? M anvi konn sa k genyen. Monchè, m pa konnen w, m pa konnen w. Sa k pase, cheri? Anyen. Kòman anyen? Bon misye vin la vin fè pil eskandal nan blòk mwen la menn. 2 è 29, 3 è 29, n ap damou. Yo sa k pase menn? M anvi konn sa w genyen menn. Mwen gen feyton la. Ou pa ka di anyen pa vre? W ap kwaze bwa, w ap monte sou mwen la. M ap okipe w, men sa ye la ti blòdè sa. Sa k genyen menn? Kòb mwen yo se la yo ye. Kòb mwen yo se. Yo frekan, pa ranse avè m tande menn. Yo m pa konn pran kòb nan men fanm tande frè. Gade misye. Pa kite misye. Cheri ale tande cheri. Ale pa ale, m pa kite misye misye fè sa l ap fè a. M pa kite misye fè sa l ap fè a. Misye pa ka vin ban m sans nan blòk mwen la menn. Oh pa fè m sa monchè. M pa janm pese devan w non menn. E ou ka fè m sa? M ap peye kay pou ou, hein? Kounya la, bon kounya la. Hey! Ayiti la, lè m ap rete ap bay nan mason la pou ou la, se sa? Se la sa w ban m? Epi mwen pale, oh, Dodgy mwen, mwen, an lè w ap manyen tèt mwen, se lè w fè 1000 goud yo, w ap manyen tèt mwen. W ap fè m damou epi kounya la se la. Yo sa genyen menn, yo menn, yo kòmanse, kòmanse. Kote m la, w ap fè m sa, kote sa e madanm mwen. Sa e madanm mwen k la kote. M gen dwa. Ah, m pral tchwe w. E sa la. W a sou nan kraze m sou lapè Letènèl. M ap poze yon woulo baton. Konbyen kòb ou konn ban m konsa? Ou bay m Moute, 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 moute. Yo, e sa misye gen mesye? Sa l gen menm? Mouche, apati de jodi a, ou wè lè fanm sa ba w kòb, kòman m pral pete dyòl la sou el? Ayiti wè mwen, ou wè l ap fè agoch, fè adwat, ou wè l ap fè anlè, fè anba. Ou wè sou tè antre anba tè, m pa bezwen konnen. Paske jounalman m kwaze w anndan ti bout kay mwen an la pou yo. M ap, m ap, mwen m ap fè l pou ou. M di w sa. Frè, moun pwòp la, ande frè. Ou pwòp de wa. An e moun ou? E moun ou? Nou te gentan rive lwen. Yo achte m sot achte drapo a frè. Konbyen kòb ou achte drapo sa menm? 300 dola menn, m achte drapo a. Ban m wè, ban m wè, ban m wè. Ban m. Yo lage menn. Lage drapo m menn. Yo pa talè ban m la. Lage drapo m frè. Ban m wè ki drapo ye paske m wè ble wouj. Drapo Ayiti lage drapo a. Ban m wè senbòl la, ban m wè senbòl la. M ap pète yon dan wi. M ap pète yon dan wi. Ban m wè senbòl la. Yo lage drapo m baz. Talè. Bon chire drapo a menn. Chire drapo? Ki drapo m bay chire? Wap chire drapo sa. Pa fè m sa baz. Chire drapo. Yo poze w tande men m achte drapo m byen chè pou m chire drapo m. Poze w tande papa chire. Kanpe la poze. Yo ban m ale tande. Yo lage m tande men. M bay yo, m bay yo. Wap chire drapo sa pou 300 dola. M tou chire drapo a. Ayisyen tèlman renmen peyi yo konsa. Èske yo renmen peyi a? Èske peyi yo renmen? Hein? Yo, m ka, yo lage m nan peyi m. Paske w se yon timoun m ye a, m nan peyi m. Nan peyi m, w ap vin ban m presyon, w ap vin ban m presyon. W ap chire drapo a m tou. M p ap chire pyès drapo frè. Lage m frè m. M p ap chire pyès drapo frè m. Ou p ap chire pyès drapo frè. Drapo m pou mwen, misye ap di m chire drapo. Drapo pou ou menn. Drapo sa anpil gwo moun mouri pou li frè m. Lè w di m chire la. Ban m kèk egzanp, ban m kèk egzanp. Christophe Colomb, Dessalines. On bann nèg mouri pou drapo a frè m. Christophe Colomb. Wè la, wè la. Se pa Christophe Colomb ki te dekouvri Ayiti. Se pa Christophe Colomb. Antouka m pa bezwen konn sa w ap di m la frè m, m p ap chire drapo m, achte drapo a chè frè m, pa vin ban m sans la baz. M nan peyi m la, m anba drapo m frè m. Chire drapo a. Nan kraze mwen chire drapo a. Yo pa presyon w ap bay la frè. Presyon de wa. Wè men, wè men, wè men. W ap chire wi nèg, w ap chire wi. Wè si w pa fè presyon m ap pote, m ap pote manman m plent ou tande frè. Yo lage drapo m men. Yo lage drapo m frè. Ou mèt ale. gen 10 ayisyen konsa peyi a bon wi. Ou mèt ale. Gen lè w renmen peyi a wi, gen lè w renmen l wi. Anben ok, kòm ou renmen peyi a. M ta swete ke gen nenpòt 100 000 ayisyen k renmen l konsa tou. Bonswa, mesye. M ka ede w zanmi m? Non, e wa eskize m si m deranje w paske e pa bo m te bezwen, men m pa konn èske l la silvouplè. Sa w fè papa m zanmi? Non, mwen s on ti jèn kòmsi ki fin fè filo, men m pa jwenn pyès travay. Tout kote m ay frape pòt, pòt toujou fèmen pou mwen. Kounye a la m konnen e pa bò nan zòn nan, kòmsi ki konn ede ti jèn. M pa konn kòmsi si w ka fè m wè l silvouplè. Bon, nonplis papa m pa la, e nonplis ankò, jan de moun sa yo, ou pa bezwen travay sa, se moun a vès. A di non, e jan w ye a, de ki menm ou te fè filo tou? Bon, kòmsi e mwen menm ki fin fè filo a, sa vle di m pa ka jwenn yon ti travay? Zanmi, sa w di m nan m pa konnen. M di w sa deja, se moun a vès mwen bezwen, moun ki konpetan, moun ki gen eksperyans de travay deja. Afè w ap di m ou fè filo deja, ou fè sesi deja, jan de moun sa yo ti, de tyè sa nou pa bezwen, nou bezwen ti jèn nan travay nou. Ap di w la, se nèg a vès nou bezwen, m di w sa deja. M pa sou. Enben, sa vle di m pa t bezwen fè lekòl? Sa e bagay ki gade w zanmi m. Ou te fè lekòl, ou pa fè lekòl, sa pa gade m menm. Men m panse ke. Papa m pa bezwen nan travay la zanmi. Te mèt gen tit pastwa. Ah, zanmi eskize m. Bonjou tonton. Oh. Bob. Kòman matant mwen ye? Anfòm wi Bob. Ou gran timoun pa vre? Wi tonton. Ou wè byen sa manman w fè a? Se paske manman w wè papa w pral voye chèche w la pou vwayaje a ki fè ou wè manman w ap gentan ap chouchoute m, li pran pòz levanjil li mete m deyò tande. Manman m wi tonton. Bon w te la wap di manman w, ou wè jan manman w te fè la wè te bon? Èske w wè jan manman w fè la wè bon? Li pa bon. Li pa bon menm. Anben pa gen pwoblèm non. Enben tonton, anba nan rivyè a map rive. Degaje w. Se la yo di w la. Imajine w, tout tan lap koupe wanga ansanm avè m. I annik pran sant dyaspora, i gentan ap meprize m. M ap fout lanmò pou, m ap fout lanmò lakay li tonnè kraze m p ap met pye. M ap fout lanmò e i pral di malfektè. Lè sa m pa malfektè a rezon. M ap fout lanmò. M di nou tann mwen m ap vini. E pa ale m ale nèt m ap vini. Bon, poukisa nou pa ka tann mwen? Nou mèt la tann mwen. M ap vini. Aa! Nou rele m twòp kèt. M pa di m ap vini, men kote nou? Kote nou? E pa m pa wè nou. Lè m ap chache nou, m pa ka wè nou. N ap mawon. Epi kou fin n ap rele m, n ap fè bagay. Hein? Ka jwenn yo. Epi, y ap plede fè rans. Ou wè lè m vin dèyè yo? Lè m vin dèyè yo, pou m pa jwenn yo. M ap tèlman bat yo pou m moutre yo se mwen k granmoun isi. Mesye o! Pou m moutre yo mwen k fè isi. Ti jèn. Yo di m ap tann yo la. Gade sa yo fè m pa ka jwenn yo. M pa ka jwenn yo. Gade sa yo fè n sito mesye. M pa ka jwenn yo. Kounya m mete m chita la, m pa janm ka wè yo toujou. Pa pou dat yo di m ap tann yo. Sipoze vin tann mwen la. Ta sipoze vin tann mwen la. Epi gade. Timoun yo benyen, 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 nou pa benyen epi nou bezwen m pase avè nou. Pa fò nou benyen, bann salòp. Benyen, bann salòp. Epi nou bezwen m pase avè nou. Kòman nou bezwen m pase avè nou la? E nou salòp twòp. Gad yon malpwòpte mesye. M fin resi fin pran dlo misye vini, li pran dlo l ap benyen. Timoun yo pa benyen. M pa pran dlo ankò non men. Se gate sanm la. Pa gen kontwòl ti bòs yo menm non. Nèg yo ap banm dezòd nan street. Gade, gade. M te konn m ap jwenn nou nan baz mwen. M te konnen la m t ap jwenn nou. A koyekipye m ye mwen, ou pa ka blo m. Ayiti wi. Peyi m. Sa e peyi m. Ble e wouj. Monchè, ou wè ble e wouj sa w ap gad la? Ou wè ble e wouj sa w ap gad la? Desalin te mouri pou ble e wouj sa. Tousen mouri pou li. Kristòf. Chalmay mouri pou li. Pil nèg wi. Mwen tounen kraze m ap mouri pou drapo sa. Bon, jan w ye nan menm la. Drapo sa m ap mouri pou li m di w. Bon mwen menm, bon mwen menm, si w ap mouri pou li, mwen m deja tere pou li. Paske mwen menm se Ayisyen m ye. Bon drapo sa se fyète nou wi. Nenpòt kote m rive m plwaye nan kou m gade m konnya m konsa. Mwen se Ayisyen m ye. Ayisyen ret Ayisyen. N ap batay, n ap goumen pou peyi nou. Sa se sèl drapo. Lè batay la t ap fèt la. Ou rive sou nan kòman rive sangle menm. Lè bagay la fèt nan rivyè a. M te la wi. Sèlman gen de bagay m t ap jere paske m sipoze vin rakonte istwa a, m pa t ka mouri konsa. Ou konnen ki nèg m ye, m p ap mouri nan batay. Men m ap mouri pou sa. M ka pa mouri nan batay la men depi drapo a, yon nèg peye drapo a, mwen m ap mouri pou drapo a. Sa li vre. Sa pa gen deba. Enben jan n ap mouri. E pa w ap mouri, n ap mouri. Paske ban m drapo m papa, ban m drapo m. Frè, se yon sèl nou ye, yon sèl nou ye, yon sèl nou ye, yon sèl nou ye. Si gen pou mouri, m ap mouri anvan, pase m renmen peyi a pase w frè m. Ou renmen peyi a pase mwen? Si m renmen, a kote m ye la, mwen prè pou m mouri pou li la frè m. Anben nou ka viv wi, nou ka manje nan sèl bòl wi. Depi w prè pou mouri pou sa. Ey mesye, manifestasyon ki anba la mesye, bal ap tire mesye. Poukisa bal sa? Manifestasyon a di peyi a pa bon mesye. Yo pran sòl li, nou pran tout kote nèt mesye. Nou pa lage pye nou. Jodi a 18 novanm, pa bay kaka sa non. Zanmi, lage pye w tande mwen menm. Pou m balo, m balo. Poukisa, poukisa? Pou drapo a! Pou drapo a! Misye pa serye non nèg. Yo, Ayisyen nou ye frè m. Bon. Pou drapo a, misye y ap tiye moun anba la wi. Misye pa serye nèg, kanpe goumen nou ye, Ayisyen nou ye frè m. Avè pou drapo. Pou drapo a, y ap tiye w chak kanpe goumen. Ki bò? Ayisyen ye nèg. Non, e bon ale men. Ah ou pè, ou pè, ou pa gen kran pou goumen. Sa fè m pa m pa manman a lach konsa wi men. Nèg la Oh! Gad yon tenten mesye! Genlè nèg yo te serye.